Badio gentan bay dezyèm nèg ki finanse asasina. Sa se enfòmasyon verifye. Daprè yon chinwa m, li kwaze avèk Badio, lòm sa m ap gade a menm, makèt Boulos la Klèsin. Wè l a plizyè repriz ki sòti nan kabinè Palvin Fils-Aimé. Arestasyon de Badio, mèdam, mèsye. Nèg gen dyare nan peyi a la. Badio ye la. Yo gentan bay nèg ki finanse asasina. M pa gen dwa pou m di kiyès ki la, ki dezyèm nèg ki asasinen an, men e pa yon nèg ki trè trè koni ke sa. Men Badio gentan bay dezyèm nèg ki finanse asasina. Sa vle di dezyèm otè entèlektyèl. Badio. Chinwa m nan, m remèsye misye paske depi ane pase, depi 2022, misye ap di m ke Badio pa janm nan kache. Misye di m li menm a zye pa l li kwaze ak Badio bò kot makèt Boulos la Klèsin ap achte. A zye pa l. E lòt enfòmasyon, mèdam, mèsye, m ap ba nou. Sa se ekri sa nwa su blan. Responsab polis Dèlma 62 a kwaze ak Badio nan Epi Dò deja. Sa se enfòmasyon verifye. E l sere l lamen. Men misye pè, li ret a bouch li fèmen. Responsab komisarya Dèlma 62. Sa se enfòmasyon verifye. Daprè yon chinwa m, li kwaze avèk Badio, lòm sa m ap gade a menm, nan makèt Boulos la Klèsin. E l wè l a plizyè repriz ki sòti nan kabinè Palvin Fils-Aimé. Alepòk, l ap di m bagay sa yo, m panse se te blag. Paske m pa kwè Badio ta pran chans pou l ap mache sou moun. M pa t kwè sa. E poutèt sa, misye ap rele m depi vandredi, l ap di m lè m di w yon bagay, ou dwe pa pran l oserye. M di w Badio pa t janm, Badio pa t janm nan kache. Se la a, medam, mesye, yo pran Badio avèk 6 telefòn nan yon Chevrolet misye ap woule. E machin sa a ta pou yon madanm k ap travay nan ministè de la jistis. M wè dcpj poko al arete l toujou. M poko konn sa y ap tann. 6 telefòn nan men Badio, medam, mesye. Erezman, yo rele jij de pè Petyonvil la, erezman misye vini rapid, rapid, rapid. Lè ke misye mande Badio kot telefòn pa l la, Badio bay yon lòt telefòn. Badio kòm entèlijan, kòm nèg ki konn ransènyeman byen, lè yo mande misye kòd telefòn nan, misye antre fo kòd. Jij de pè a mande misye, ban m kòd la mwen menm ma mete l. Jij de pè mete l kenpòt 3 fwa, kòd pa janm, se movè kòd li ye. Epi gon kote ki ekri nan telefòn nan, si nou remete yon lòt kòd ankò, telefòn nan ap reset. Jij de pè a di grefye a, misye son entèlijan li ye, misye, e kite telefòn nan pa manyen l, kite l pou dcpj. Misye son entèlijan li ye, se fo kòd li fè nou ap mete, ap mete pou telefòn nan reset. Bravo jij John Colem Morvan bat bravo pou ou. Lè n panse se 6 telefòn sèlman Badio genyen, nou di ebyen 6 telefòn sa pa anyen. Ebyen mèdam mèsye, erezman jij de pè Petyonvil la, misye vèbalize tout telefòn Badio yo. Sa vle di telefòn sa yo anndan dcpj. Jij de pè Petyonvil la kòmanse poze misye kesyon e daprè enfòmasyon m genyen, on jij ki pa entèlektyèl pa al pran chans poze Badio kesyon. Badio gon dimansyon l ap pale e pa tout nèg ki ka konprann sa Badio ap di. Paske Badio sanble l gen degre nan zafè mistik. Paske teyori Badio ap met atè yo lè l ap reponn yon seri de kesyon, si on jij pa on jij entèlektyèl, lè y ap pale w de on jij entèlektyèl, on moun ki ka gen reflèks, pa al poze Badio, pa al voye Badio devan ti jij lagis lagdat. Badio ap souse w, l ap bwè w. Jij Petyonvil la k ap poze Badio on seri de kesyon, Badio kòmanse ap vire lang ni on jan. Jij la wè l pa ka avanse plis e menm jij sa ki te fè konsta Jovenel Moïse la. Gon kote l kòmanse ap poze kesyon, gen de bagay ki pral di, jij la wè pou kont tèt pa l li pa an sekirite. Jij la di kite rès travay la pou dcpj fè. Jij la bay vag, li pa avanse, li pa kontinye nan poze, nan kesyone Badio, li kite sa la, remèt dcpj epi l vèbalize sa pou l vèbalize, pou l bay. Yè, medam, mesye, 3 avoka ki reponn o non de ki reponn o non de Edison Alexandre, Mackenson Jean Charles, Jepson ki bagay limaj, ki nan bawo, pami yo gen 2 stajyè pami yo, ki nan bawo Mirbalè, ebyen se yo, medam, mesye, k al kay Badjo, nan kay ki poze sele anplis, epi se yo k al pran bagay pou Badjo, y ap gade si yo ka retire kèlke eleman de prèv. E se la popilasyon an fè lapolis konn sa, epi lapolis debake mare yo kou krab. On seri de nèg avoka nou ye, avoka nou ye kounye a pou n kite, pou n kite wòl avoka nou pou n al fè wòl restavèk, pou n al fè wòl jeran. Èske vagabon sa yo se moun pou paran yo te peye lekòl pou yo? Yo kite wòl avoka yo. Kounye a, pou avoka nan Monreyal la a, pou yo ta pran kliyan, se avoka sa k ap vin chèche ti rad, se avoka sa k ap vin chèche rad on kote kay poze sele kay John Colem Morvan, se avoka sa k ap vin chèche grenn soulye, grenn sandal anndan lakay mwen pou mwen. Kot fanmi m? Kote fanmi m? Ou wè, ou wè, ou wè nèg avoka sa yo, bwa kale pou yo te ba yo. Bwa kale pou yo te ba yo. E yo pral peye sa chè la. E dat sa yo Petyonvil toujou, poukisa yo Petyonvil? Nèg sa yo dwe desann dcpj lontan. E se nan optik sa, medam, mesye, lapolis rejwenn 3 telefòn ankò kay Badjo. Sa vle di dcpj genyen 9 telefòn nan men l la. Sa trè enpòtan. Depi yè, lapolis gen 3 lòt telefòn ki ajoute ak 6 telefòn ki te nan men Badjo. Aktyèlman la a, dcpj gen 9 telefòn nan men l. Te m redi nou sa ankò. 6 telefòn dcpj te jwenn. Lapolis te jwenn nan men Badjo nan machin li lè ke l te arete. Lapolis rejwenn 3 telefòn ankò lè ke avoka Badjo yo al lakay li, se yon kay ki menm poze sele pou yo te disparèt prèv. Lapolis gen 9 telefòn Badjo nan men l. An telefòn Badjo pa la Mateli, se pa avè l l ap pale Ariel. Telefòn Badjo pa la Martine, se pa avè l l ap pale X. Telefòn ou pa la Z, se pa avè l w ap pale Y. W ap konn jòj. Sa k bèl nan dcpj a, tout moun ou pale yo nèt y ap jwenn li. Kòm nèg yo se yo k gen menmiz peyi a nan men yo, kòm depi yo gen kòb yo ka kraze enstitisyon yo, nou pral swiv sa k pral pase. La presse parlée écrite. Aujourd'hui, n ap fè konferans de près sa a, comme vous le savez, Debout Citoyen se yon estrikti ki genyen plizyè pati politik e òganizasyon politik, òganizasyon sosyal ki konpoze Debout Citoyen. Le Debout Citoyen pour le rapatriement de la souveraineté nationale. Maten an n fè konferans lan se pou nou fikse pozisyon n sou plizyè dosye k ap defreye la kwonik. E dabò sou sanksyon ke nou tande ki ap fèt adwat agoch. Alò nou menm nan Debout Citoyen, youn nan regrè ke n gen se ke se pa lajistis ayisyèn k ap fikse lè responsabilite. Se pa otorite lajistis lan k ap sanksyone yon seri de moun k ap vyole lalwa e k ap komèt dè enfraksyon. Nou gen plis de 2 zan depi dè gang kriminèl, dè teworis e akapare pa lajistis ke nou konnen sou Bisantnè a, vyole, avili, vilipande, pwofane le temple du Thémis. Se yon bagay k achi grav, nou menm kòm avoka nan bawo Pòtoprens, e avèk le cœur déchiré pou n ap gade bagay sa a. Epi depi tout tan sa a, menm yon konsta pa janm arive fèt. E definitivman, gon jistis ki mouri, malerezman. Men kounye a la, se sa k fè se entènasyonal la k ap eseye ba yon kout men. Men pi gwo satisfaksyon nou, se ta wè se ta jistis peyi nou pou mal yon seri de moun fè peyi a, dè zansyen otorite, de nouvo otorite, dè ansyen komite deta, ke n tande E gen anpil nan nou konnen ki t ap finanse kriminèl, teworis pou detwi pwòp tèt pa yo. Se yon bagay trè antinomik lè n tande gen de moun ki te nan Leta, oubyen ki nan Leta, ki t ap finanse kriminèl. San solidarite. Vrèman la dignité. E si sa pa t fèt, Dominiken yo t ap pase n pi rèd k anba pye. Men plus de peur que de mal, pèp la debout comme un seul homme, uni dans une seule voix, pou n ba yon leson avèk peyi vwazen an. N ap di konpliman e bravo pou sitwayen ak sitwayèn ki Wanament. M kwè ke moun k ap kraze peyi a, ansyen dirijan oubyen nouvo dirijan, nou toujou di sa, madichon pou yo. Paske peyi sa fè anpil pou nou. Mwen menm se yon pwodui Leta, se yon bousye Leta ki sot an pwovens Mowon, commune de la Grand'Anse, pou moun ki konnen Mowon la, se la m soti, la m fèt. Lè m te lekòl nasyonal, lekòl la te 12 goud edmi, 10 goud pou lekòl la, 2 goud edmi pou kanè a. 12 goud edmi pou ane. Kounye a lekòl vo milyon. E sa elèv yo aprann? Prèske ryen ditou. E lekòl sanse kraze. Meyè lekòl ki gen nan peyi a, aprè lekòl Kore Ganis, se te lise yo, se te lekòl nasyonal. Men kounye a, sa lekòl nasyonal ak lise vo, li pa vle di prèske ryen. Si w di yon paran, kòm ou pa gen mwayen voye pitit lekòl nasyonal oubyen lise, l ap estime se dega w manke l, paske l te vin adrese w. Alòske meyè lekòl nan peyi a, aprè lekòl pèmè yo, se te lise. Se te lekòl nasyonal. Malerezman, menm moun sa yo te genyen menm privilèj, menm plis pase nou, genyen k avan nou, e se yo ki kontribye kraze peyi a. Sa fè nou mal anpil. E lè n ap di sa, se pa politik. Se kè nou k ap kriye. Paske san sa, nou pa t ap rive kote nou ye la. E si se nan jenerasyon sa nou te fèt, nou te fouti. Nou t ap kondane menm avan menm nou grandi. Paske lè w tande w t al lekòl nasyonal, te gen anpil bèt. Lè m t al nan lise, m te kòmanse kou Kazèn Desalin, aprè lè m fin kite primè, lekòl nasyonal lakay mwen an te Pòtoprens. Se te École secondaire des Forces Armées d'Haïti li te rele alepòk, bon, ki vin chanje an Plis Pyè Lwi, avan m t al lise Tousen Louvèti. Donk sa vle di ke men peyi mesye yo kraze a. Non sèlman lajistis, lè jistis sa ta onèt de sè sann, ki ta dwe sanksyone a pli de grann rigè ke sela posib, pou mesye ta peye sa yo fè. Paske yo pa bay lajenès la espwa, tout moun kwè se peyi an yo kite, yo pa ka viv anndan peyi a. Ou vin rive yon moman ou prèske pa gen agiman pou di anyen, paske lè w gade nan nivo peyi an desann, nan eta Ayiti plonje, donk jenès la pa gen espwa vrèman. Kesyon de kidnapin adwat agoch, kesyon de gang, e jan peyi an prale la, si rien n'est fait, minimòm 6 mwa, maksimòm 1 an, si yon moun pa de konivans avèk gang sa yo, gen lè w pap ka ret Ayiti. Paske pwofesè Michel Soukar te di aprè 5 an se yon chèf de gang. Si anyen pa fèt pou nou mande pasaj, pèmisyon pou n antre lakay yo, lakay nou avan 5 an rive. Mwen menm m fè yon lòt prediksyon jan m wè bagay la prale la. Paske chak katye si gen gang. Si w pa de konivans de mèch avèk sanzave sa yo, avèk vwayou sa yo, monchè rive yon moman, si rien n'est fait aprè 6 mwa minimòm, maksimòm 1 an, monchè si yon nèg pa de mèch a nèg sa yo pap ka ret Ayiti. Paske gon tolerans ki fè bagay la rive la, ki fè peyi an moun pa ka sikile ladan l, moun pa ka viv nan peyi an, fè peyi an tounen lanfè. E sa fè nou mal anpil. E m kwè ke sitwayen yo, sitwayèn yo, m ap adrese avèk yo. Lè yon sosyete rive nan nivo kou wè l rive nan nivo pa nou an, se pa san rezon nou rele òganizasyon nan Debout Citoyen. Se sitwayen yo dwe pran relè, pran relè pou n di non à l'inacceptable, non à l'intolérable. Badio gentan bay dezyèm nèg ki finanse asasina. Sa se enfòmasyon verifye. Daprè yon chinwa m li kwaze avèk Badio lòm sa map gade a menm makèt Boulos la Klèsin. Wè l a plizyè repriz ki sòti nan kabinè Palvin Fils-Aimé. Arestasyon de Badio mèdam mèsye. Nèg gen dyare nan peyi a la. Badio e la. Gentan bay nèg ki finanse asasina. M pa gen dwa pou m di kiyès ki la ki dezyèm nèg ki asasinen an men e pa yon nèg ki trè trè koni ke sa. Men Badio gentan bay dezyèm nèg ki finanse asasina. Sa vle di dezyèm otè entèlektyèl. Badio. Chinwa m nan, m remèsye misye paske depi ane pase, depi 2022, misye ap di m ke Badio pa janm nan kache. Misye di m li menm a zye pa l li kwaze ak Badio bò kot makèt Boulos la Klèsin ap achte. A zye pa l. E lòt enfòmasyon medam mesye, m ap ba nou, sa se ekri sa nwa su blan. Responsab polis Dèlma 62 a kwaze ak Badio nan Epi Dò deja. Sa se enfòmasyon verifye. E l sere l lamen. Men misye pè, li ret a bouch li fèmen. Responsab komisarya Dèlma 62. Sa se enfòmasyon verifye. Daprè yon chinwa m, li kwaze avèk Badio, lòm sa m ap gade a menm, nan makèt Boulos la Klèsin. E l wè l a plizyè repriz ki sòti nan kabinè Palvin Fils-Aimé. Alepòk, l ap di m bagay sa yo, m panse se te blag. Paske m pa kwè Badio ta pran chans pou l ap mache sou moun. M pa t kwè sa. E poutèt sa, misye ap rele m depi vandredi, l ap di m lè m di w yon bagay ou dwe pa pran l oserye. M di w Badio pa t janm, Badio pa t janm nan kache. Se la a, medam, mesye, yo pran Badio avèk 6 telefòn nan yon Chevrolet misye ap woule. E machin sa a ta pou yon madanm k ap travay nan ministè de la jistis. M wè dcpj poko al arete l toujou. M poko konn sa y ap tann. 6 telefòn nan men Badio, medam, mesye. Erezman, yo rele jij de pè Petyonvil la, erezman misye vini rapid, rapid, rapid. Lè ke misye mande Badio kot telefòn pa l la, Badio bay yon lòt telefòn. Badio kòm entèlijan, kòm nèg ki konn ransènyeman byen, lè yo mande misye kòd telefòn nan, misye antre fo kòd. Jij de pè a mande misye, banm kòd la mwen menm ma mete l. Jij de pè mete l kenpòt 3 fwa, kòd pa janm, se movè kòd li ye. Epi gon kote ki ekri nan telefòn nan, si nou remete yon lòt kòd ankò, telefòn nan ap reset. Jij de pè a di grefye a, misye son entèlijan li ye, misye e kite telefòn nan pa manyen l, kite l pou dcpj. Misye son entèlijan li ye, se fo kòd li fè nou ap mete ap mete pou telefòn nan reset. Bravo jij John Colem Morvan bat bravo pou ou. Lè n panse se 6 telefòn sèlman Badio genyen, nou di ebyen 6 telefòn sa pa anyen. Ebyen medam mesye, erezman jij de pè Petyonvil la, misye vèbalize tout telefòn Badio yo. Sa vle di telefòn sa yo anndan dcpj. Jij de pè Petyonvil la kòmanse poze misye kesyon e daprè enfòmasyon m genyen, on jij ki pa entèlektyèl pa al pran chans poze Badio kesyon. Badio gon dimansyon l ap pale, e pa tout nèg ki ka konprann sa Badio ap di. Paske Badio sanble l gen degre nan zafè mistik. Paske teyori Badio ap met atè yo lè l ap reponn yon seri de kesyon, si on jij pa on jij entèlektyèl, lè y ap pale w de on jij entèlektyèl, on moun ki ka gen reflèks, pa al poze Badio, pa al voye Badio devan ti jij lagis lagdat. Badio ap souse w, l ap bwè w. Jij Petyonvil la k ap poze Badio on seri de kesyon, Badio kòmanse ap vire lang ni on jan. Jij la wè l pa ka avanse plis e menm jij sa ki te fè konsta Jovenel Moïse la. Gon kote l kòmanse ap poze kesyon, gen de bagay ki pral di, jij la wè pou kont tèt pa l li pa an sekirite. Jij la di kite rès travay la pou dcpj fè. Jij la bay vag, li pa avanse, li pa kontinye nan poze, nan kesyone Badio, li kite sa la, remèt dcpj epi l vèbalize sa pou l vèbalize, pou l bay. Yè, medam, mesye, 3 avoka ki reponn o non de Edison Alexandre, Mackenson Jean Charles, Jepson ki bagay limaj, ki nan bawo, pami yo gen 2 stajyè, pami yo, ki nan bawo Mirbalè, ebyen se yo, medam, mesye, k al kay Badio, nan yon kay ki poze sele anplis, epi se yo k al pran bagay pou Badio, y ap gade si yo ka retire kèlke eleman de prèv. E se la popilasyon an fè lapolis konn sa, epi lapolis debake mare yo kou krab. On seri de nèg avoka nou ye, avoka nou ye kounye a pou n kite wòl avoka nou pou n al fè wòl restavèk, pou n al fè wòl jeran. Èske vagabon sa yo se moun pou paran yo te peye lekòl pou yo? Yo kite wòl avoka yo. Kounye a, pou avoka nan Monreyal la a, pou yo ta pran kliyan, se avoka sa k ap vin chèche ti rad, se avoka sa k ap vin chèche rad on kote kay poze sele kay John Colem Morvan, se avoka sa k ap vin chèche grenn soulye, grenn sandal anndan lakay mwen pou mwen. Kot fanmi m? Kote fanmi m? Ou wè nèg avoka sa yo, bwa kale pou yo te ba yo. Bwa kale pou yo te ba yo. E yo pral peye sa chè la. E dat sa yo Petyonvil toujou, poukisa yo Petyonvil? Nèg sa yo dwe desann dcpj lontan. E se nan optik sa, medam, mesye, lapolis rejwenn 3 telefòn ankò kay Badio. Sa vle di dcpj genyen 9 telefòn nan men l la. Sa trè enpòtan. Depi yè, lapolis gen 3 lòt telefòn ki ajoute ak 6 telefòn ki te nan men Badio. Aktyèlman la a, dcpj gen 9 telefòn nan men l. Te m redi nou sa ankò. 6 telefòn dcpj te jwenn. Lapolis te jwenn nan men Badio nan machin li lè ke l te arete. Lapolis rejwenn 3 telefòn ankò lè ke avoka Badio yo al lakay li, se yon kay ki menm poze sele pou yo te disparèt prèv. Lapolis gen 9 telefòn Badio nan men l. Ah telefòn Badio pa la Martelly, se pa avè l l ap pale Ariel. Telefòn Badio pa la Martine, se pa avè l l ap pale X. Telefòn ou pa la Z, se pa avè l w ap pale Y. W ap konn jòj. Sa k bèl nan dcpj a, tout moun ou pale yo nèt y ap jwenn li. Kòm nèg yo se yo k gen menmiz peyi a nan men yo, kòm depi yo gen kòb yo ka kraze enstitisyon yo, nou pral swiv sa k pral pase. La presse parlée écrite. Aujourd'hui, n ap fè konferans de presse sa a, comme vous le savez, Debout Citoyen se yon estrikti ki genyen plizyè pati politik e òganizasyon politik, òganizasyon sosyal ki konpoze Debout Citoyen. Le Debout Citoyen pour le rapatriement de la souveraineté nationale. Maten an n fè konferans lan se pou nou fikse pozisyon n sou plizyè dosye k ap defre lakwonik. E dabò sou sanksyon ke nou tande ki ap fèt adwat agoch. Alò nou menm nan Debout Citoyen, youn nan regrè ke n gen se ke se pa lajistis ayisyèn k ap fikse lè responsabilite. Se pa otorite lajistis lan k ap sanksyone yon seri de moun k ap vyole lalwa e k ap komèt dè enfraksyon. Nou gen plis de 2 zan depi dè gang kriminèl, dè teworis akapare pa lajistis, ke nou konnen sou Bisantnè a, vyole, avili, vilipande, pwofane le temple du tennis. Se yon bagay k achi grav, nou menm kòm avoka ki nan bawo Pòtoprens, e avèk le cœur déchiré pou n ap gade bagay sa a. Epi depi tout tan sa a, menm yon konsta pa janm arive fèt. E definitivman, gon jistis ki mouri. Malerezman. Men kounye a la, e se sa k fè se entènasyonal la k ap eseye ba yon kout men. Men pi gwo satisfaksyon nou, se ta jistis peyi nou pou mal yon seri de moun fè peyi a, des anciens autorités, des nouveaux autorités, des anciens commis de l'État, ke n tande, e ke anpil nan nou konnen ki t ap finanse kriminèl, teworis pou detwi pwòp tèt pa yo. Se yon bagay trè antinomik lè n tande gen de moun ki te nan Leta, ki te toujou nan Leta, k ap finanse kriminèl. San solidarite sa a. Vrèman la dignité. E si sa pa t fèt, Dominiken yo t ap pase n pi rèd k anba pye. Men plus de peur que de mal, pèp la debout comme un seul homme, uni dans une seule voix, pou n ba yon leson avèk peyi vwazen. N ap di konpliman e bravo pou sitwayen ak sitwayèn ki Wanament. M kwè ke moun k ap kraze peyi a, ansyen dirijan oubyen nouvo dirijan, nou toujou di sa, madichon pou yo. Paske peyi sa fè anpil pou nou. Mwen menm se yon pwodui Leta, se yon bousye Leta ki sot an pwovens Mowon, commune de la Grand'Anse, pou moun ki konnen Mowon la, se la m soti, la m fèt. Lè m te lekòl nasyonal, lekòl la te 12 goud edmi, 10 goud pou lekòl la, 2 goud edmi pou kanè a. 12 goud edmi pou yon ane. Kounye a lekòl vo milyon. E sa elèv yo aprann? Prèske ryen ditou. E lekòl sanse kraze. Meyè lekòl ki gen nan peyi a, apre lekòl Kore Ganis, se te lise yo, se te lekòl nasyonal. Men kounye a, sa lekòl nasyonal ak lise vo? Li pa vle di prèske ryen. Si w di yon paran, kòm ou pa gen mwayen voye pitit lekòl nasyonal oubyen lise, l ap estime se dega w manke l, paske l te vin adrese w. Alòske meyè lekòl nan peyi a, Aprè lekòl pèmè yo, se te lise. Se te lekòl nasyonal. Malerezman, menm moun sa yo te genyen menm privilèj, menm plis pase nou, genyen k avan nou, e se yo ki kontribye kraze peyi a. Sa fè nou mal anpil. E lè n ap di sa, se pa politik. Se kè nou k ap kriye. Paske san sa, nou pa t ap rive kote nou rive la. E si se nan jenerasyon sa nou te fèt, nou te fouti. Nou t ap kondane menm avan menm nou grandi. Paske lè w tande w t al lekòl nasyonal, te gen anpil bèt. Lè m t al nan lise, m te kòmanse kou Kazèn Desalin, aprè lè m fin kite primè, lekòl nasyonal lakay mwen, mwen te Pòtoprens. Se te École secondaire des Forces armées d'Haïti li te rele alepòk, bon, ki vin chanje an Christel Louis, avan m t al lise Toussaint Louverture. Donk sa vle di ke men peyi mesye yo kraze a. Non sèlman lajistis, lè jistis sa ta onèt de sèsonn, ki ta dwe sanksyone a pli de grann rigè ke sela posib, pou mesye ta peye sa yo fè. Paske yo pa bay lajenès la espwa, tout moun kwè se peyi an yo kite. Yo pa ka viv anndan peyi a. Ou vin rive yon moman ou prèske pa gen agiman pou di anyen. Paske lè w gade nan nivo peyi an desann, nan eta Ayiti plonje, donk jenès la pa gen espwa vrèman. Kesyon de kidnapin adwat agoch, kesyon de gang. E jan peyi an prale la, si rien n'est fait, minimòm 6 mwa, maksimòm 1 an, si yon moun pa de konivans avèk gang sa yo, gen lè w pap ka ret Ayiti. Paske pwofesè Michel Soukar te di aprè 5 an se yon chèf de gang. Si anyen pa fèt pou nou mande pasaj, pèmisyon pou n antre lakay nou, lakay nou avan 5 an rive. Mwen menm m fè yon lòt prediksyon jan m wè bagay la prale la. Paske chak katye si gen gang. Si w pa de konivans de mèch avèk sanzave sa yo, avèk vwayou sa yo, monchè rive yon moman, si rien n'est fait aprè 6 mwa minimòm, maksimòm 1 an, monchè si yon nèg pa de mèch a nèg sa yo pap ka ret Ayiti. Paske gon tolerans ki fè bagay la rive la, ki fè peyi an moun pa ka sikile ladan l, moun pa ka viv nan peyi an, fè peyi an tounen lanfè. E sa fè nou mal anpil. E m kwè ke sitwayen yo, sitwayèn yo, m ap adrese avèk yo. Lè yon sosyete rive nan nivo kou wè l rive nan nivo pa nou an, se pa san rezon nou rele òganizasyon n nan Debout Sitwayen. Se sitwayen yo dwe pran relè, pran relè pou n di non a l'inakseptab, non a l'intolerab.